Kiyès ou ye? Mennaj Eduardo. Kisa? Eduardo! Eduardo! Fanm sa w mete anfas mwen kòm manman pitit ou. Ey! Ey, madanm, kanpe w, kanpe w. Mete w deyò lakay mwen. M pap ka mete m deyò lakay la, m pa. Bebe, kijan jounen w te ye jodi a? Pa mal non, e pou mwen? Anfòm wi. M wè dwèt ou nwè ki mezanmi. Kounye a ou sot mete tinte pwoyeksyon? Ah. Ou konnen m pa ka pa al travay pase met koulè a pou li m te menm bliye pran gan wi men apre sa. Anyen serye. Mezanmi fò m netwaye ti dwèt ou wi. Sa w ap manje? M poko sou manje non pou le moman la. Ok. E ou menm sa w fè la? Sa w fè kòm manje la? M kwit pwason ou te pote yè a, m kwit li avè yon ti diri blan. M pa konn si w ap manje l kounye a. Kòm m poko sou anyen. Talè m ap fè sa. M wè w fatige. Te gen yon moun ki pou te pote yon kòb pou mwen la, li pa t vin pote kòb la? Non, m pa wè moun ki vini la non. Ebyen ok. Mache vin pa fè moun kredi, w ap pote kòb la. Ebyen, konsa depi w ap vann kredi. Se konsa wi. Kounya la menm. Li pa pote kòb la, e pa vre? Non, li pa pote. Li pa rele. Bon, si m te jwenn ti kòb sa, t ap byen itil mwen pou m al nan salon cheve. Sa w vin di m la? Sa w vin di m la? Kòman sa m ap vin di w la? Ou pa chak jou m avè w. Ah. Genlè kèk kliyan. Ah men pran apèl la non. Ah, m pa pran apèl la kounya. Ki lajan w gentan ap vin di konsa w tap jwenn pou penyen la ki bay? Wi bebe w ap travay mwen pa nan anyen men cheve m gon semèn avè bone sa nan tèt mwen. Shit man, moun sa menm li wè. Pran apèl la lè w gade se mesye a kap pote kòb la ba ou. E pa li menm, e pa li menm, m konn nimewo l la. E pa sa ki, e pa sa ki enpòtan kounya m ap pale avè w. E kòb m te ba w mwa pase a? Kòb mwa pase, mwa, nan ki mwa nou ye la? Ah ok se konsa map relel li pa pran apèl la banm moute al jwenn li lakay li a. On lajan ou banm mwa pase pou peye tèt mwen, m gon semèn avè tèt mwen konsa, nou menm e sèlman chak mwa nou bay fanm kòb pou l al nan salon, pou l al men gade ka zong mwen. Se bagay chè m vann. Sa mwen kounye a lè moun yo pale peye efektiv. M pa konn kisa w ap di m nan la. Wè mwen menm se fanm natirèl m renmen. Ou renmen fanm natirèl? Bagay zong, zong, bagay zong ou gen. Sa tèt ou gen. Sa ou ka fè de twa ti chou pa gen anyen. Ap vin anmède lespri m la. E nou menm sa lè nou pa renmen bay fanm kòb la nou renmen fanm natirèl. Avan yè, nèg yo di wi, nèg 400 mawozo yo antre isit, yo vin enstale. Gade, gade bann ti mesye. Yo ka rayi nou plis wi. Kote lakay ou bon. Yap bwote nou menm. Koulè la mwen leve m al nan migrasyon. Pou m al mande enfòmasyon kòman pou ka fè yon rezidans. Ou konn sa yo di? Yo di sa, pou m fè rezidans la, m ap gen, fò m ta gen yon kay Colombia. E nou menm sa lè nou wè fanm yo ap pase nan lari avè cheve yo nan tèt yo zong yo yo nap gade yo a wi e mwen. Pa konn sa wap vin dim nan la. Pa vin dim sa. Pa konn sa wap vin dim nan la. Men ap frape kiyès lè w gade. Kiyès sa? Lè w gade nèg la ap pote ti kòb la vini. Al gade mwen, al gade mwen pou ta m ta byen bezwen kòb la paske m gen bagay pou m regle avèl. M nan salon m pral avèl. Sa wap vin dim la? Bonswa. Bonswa. Silteplè Eduardo pa la? Kiyès ou ye? Mennaj Eduardo. Mennaj Eduardo? Depi kilè? E ou menm kiyès ou ye? Madanm Eduardo. Oh, madanm Eduardo. Eduardo pa t janm di m li te gen madanm non. M marye avè Eduardo. Nou gen 2 pitit. E Eduardo pa t janm di m bagay konsa. Silvouplè ou ka fè m pale avè Eduardo? Madanm eskize w la silvouplè. Al fè wout ou devan kay mwen an. Non, toutan m poko jwenn nèg mwen, m pap deplase la ok. Kisa? Eduardo! Eduardo! Eduardo, vin esplike m. Esplike m, limena sa ki vin frape pòt mwen, li di m se mennaj li. Talè, talè, stop, stop. Stop non. Non, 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 pale avè m. Di m paske w pa t janm di m si w te gen madanm. Eduardo, ou pa t janm di m si w te gen madanm, si w te gen pitit. Wi, sa te ka rive m pa t di w sa, men m pa t panse ke yon gason tankou m pa t ap gen madanm. Men pa Gade eta madanm ou. Gade eta w depi wè sèl wap ekri nan lari a. Kòman fè e fanm sa w met anfas mwen kòm manman pitit ou? Ey madanm kanpe w, kanpe w. Eskize w, eskize w sèm. Mete w deyò lakay mwen an. M pap ka mete m deyò lakay la, m pa ok, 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 m pa gen pwoblèm avè w, m pa gen pwoblèm avè w, m pral pran nèg mwen. grandi sou w la, li pa ka grandi sou w la, Edouardo, jodi a. M pa bezwen tande w. Kite m pale avè w, tande, tande, tande. Tande cheri, pou m ap fè tout kòlè sa, poukisa? Èske m pa di m pa pale avè w? M ap esplike w tout bagay. Esplike m. Kalme w cheri. Ou konnen w pa ka fè anpil kòlè, talè tansyon w, konprann? Bon. Se jis yon zanmi, wè l ap fè tout estera sa pou l bay sa. Mennaj ou lè se zanmi. Pa okipe l, ou pa konnen se mwen ki fanmi li, ki manman pitit mwen, ki pase tout valè mizè nou pase ansanm. Ou panse ke jounen jodi a la, hein, pou stipidite, hein, pa pale cheri, pa pale non. Ou konnen m renmen w, e ou konnen Eduardo se nèg pa w, se fanm vi m ou ye, hein. Ap toujou gen difikilte, ap toujou gen pale anpil. Se yon ti tèt cho. Si m di w, ok, ban m di w cheri. Se ton tou jis aventure pa anyen ki pi serye pase sa. Vini cheri, ann al met sik sou bonbon. Ah baby, ou toujou ap fè m fache apre sa pou al fè sik sou bonbon cheri, vini. Gade papi. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need.